Salut zanmi m, kòman w ye? M swete ou menm ak fanmi an tout moun byen. Se zanmi w Leptune Paul kòm dabitid, e mwen vini pou m ka fè yon ti koze avèk ou la sou yon, bon, sou, m ka di sou yon videyo m wè k ap kouri sou rezo sosyal yo. Mwen pa renmen fè tip de videyo sa yo paske m panse ke pou mwen li pi enpòtan lè m fè de videyo pou mwen vini anseye w kèlke choz, vini ak yon bagay petèt yon sijè w pa konnen epi fè de rechèch pou nou pataje ansanm. Men gen de fwa gen kèk bagay k ap pase, lè w fè silans, silans lan pa vle di ke li p ap fè dega. E genyen kèk, gen kèk moun ki nan sektè nou an ki panse ke lè w pale de yon deriv ke yon lòt moun fè, se tankou ou bay posiblite pou plis moun wè l. Bon, sa se yon, sa se yon apwòch, men an menm tan, lè w fè silans, silans lan pa vle di bagay la p ap pwopaje, silans lan pa vle di p ap genyen vizibilite. Genyen yon videyo ki soti la, m ap gade sou yon lòt YouTube paj, mwen wè ke, sou yon lòt YouTube channel, mwen wè yon pwofèt ke nou tout konnen ki bay tèt li pwofèt, non pwofèt, men m pa konn si l se yon pwofèt vre. E pou mwen, l pa yon pwofèt, men tou depan de ou menm ki sa w panse. Mwen wè pwofèt sa a, li kareman kanpe, l ap voye moun al konsilte dyab. E bon, jan m di w la, pandan anpil moun ap di yo p ap pale de sa, men an menm tan, sa, se pa yon moun ki gade l, se pa 2 moun, se pa 10 moun, se pa 100 moun, se plis ke 10, 15, 20 mil moun k ap gade l. E Seyè a, li prèt pou l defann mouton l yo, pou l batay pou yon grenn mouton. M panse nou menm tou k ap sèvi Bondye, nou prèt pou nou goumen pou nou yon grenn fidèl. Yon grenn nanm trè trè enpòtan pou Bondye. Donk yon sèl grenn moun ki ka afekte pa yon fo ansèyman, pa yon fo ansèyman, pa yon fos doktrin, sa dwe tou, sa dwe konsène nou. E se nan kontèks sa a, mwen vini pou m fè ti entèvansyon sa sou videyo sa a. Petèt m pa konn si se yon reyalite, si se pa yon reyalite, men sa pwofèt la ap di a la, m ap fè w tande yon ti moso ladan l tou piti, epi m ap tounen vin fè yon ti pale sou sa. Lè m rive m wè dam nan avèk mesye a, m mete yo chita m ap pale avè yo. M di bonswa, l di m bonswa pwofèt. Li di m pwofèt, m marye a mari m, nou se moun legliz, mari m se pastè, mari m gen plis ke 30 an pastè. N ap dirije yon gran legliz Etazini. Mari m depi l priye avèk yon moun li fè timoun. Mwen menm m gen 25 an maryaj a mesye a. Nou fin granmoun nou pa ka anfante. Lesenyè voye m kote w. M di, w ap, li di m m gen anpil tan m sot isi m pa konn oken kote isi non. M di, m ap fè yon moun mennen w nan makèt la. W ap achte yon gato, yon boutèy wonm, ou pral devan bawon. Mari a di, m te di w sa wi. M te di moun sa yo se pa, se ou. Kòm ou ka tande, pwofèt la k ap pale kòman li gen yon moun ki se yon madan pastè ki gen plizyè tan nan ministè avèk tout pastè a, epi yo pa t ka fè pitit, epi yo vin konekte avèk li pou li te kapab ede yo nan kesyon fè pitit. Donk, pwofèt la, li pa mande moun yo pou bese, pou desann ajenou avè l pou priye, li pa desann sou sak li pou l priye avè yo, li pa pran jenou l avè yo. Li di, li voye yo fè yon resèt, jan w ap tande la, li voye yo achte, bon, materyèl li, sa l bezwen, epi li voye yo al jwenn bawon. Li voye yo al jwenn bawon, epi bon, daprè rès la, se ke yo vin gen pitit. Bon, e premye bagay ki enpòtan pou konprann, nou tout konnen la yon pwofèt se bouch Bondye. E nan entèvansyon sa, m pa pral menm pase tan pou m ap li vèsè, pou m ap pran vèsè, paske m konnen sa yo trè trè klè nan Labib e predikatè yo preche sa anpil. E kesyon relasyon e Bondye, kesyon relasyon moun k ap sèvi Bondye avèk demon, avèk zidòl, avèk baka. Bondye te toujou klè sou sa. Men, premye bagay pou nou konprann, yon pwofèt se yon moun ki se bouch Bondye. Daprè la parole de Dieu, pwofèt la se bouch Bondye. Pwofèt la, Bondye ka sèvi avèk bouch li, lè l pale, l pale pou Bondye. Bon, ilèvrè, deriv sa k ap fèt kounye a, tout nèg di yo pwofèt, se afè yo y ap regle. Pwofèt sa yo, se sèlman yo genyen pou yo di, men mirak pral fèt, men delivrans pral fèt, men de bagay ki pral pase. Men yo pa genyen yo menm de mesaj ki pou korije lavi moun, menm jan pwofèt Ansyen Testaman yo te genyen, pwofèt biblik yo te genyen, de mesaj ki pou mennen moun pi pre Bondye, ki pou mennen moun de la sanktifikasyon. Donk, pwofèt sa yo, yo menm sèl mesaj yo, padon, sèl mesaj yo, se mesaj ki. e k ap montre delivrans. Donk sa se yon premye pwoblèm ki genyen e avèk kesyon pwofèt ki miltipliye jodi a oubyen ki donnen kòm dyondyon jodi a sou tè a, ebyen èske pwofèt sa yo se vrèman pwofèt Bondye ke yo ye? E dezyèm bagay m ap gade sou pwofèt la, si pwofèt la se ta yon pwofèt, bon li ka yon pwofèt vre men e m panse ke li pa yon pwofèt Bondye paske yon pwofèt Bondye t ap konnen ke Bondye gon gwo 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 pwoblèm avèk e dyab. Bondye pa janm nan melanje ak dyab. Depi nan youn nan premye gwo chòk ki pral pase nan Bib la, nan Egzòd, w ap wè Bondye, pou l mete Izrayèl deyò ann Ejip, se te yon konba, se te yon konba achane l mennen kont les dieux de l'Égypte, kont les idoles de l'Égypte. E chak plè, 10 plè sa w tande Bondye te voye sou Ejip la, se pa t yon bagay senp konsa, li te senbolik tou. Paske se te yon konba kont les dieux de l'Égypte, e chak plè sa yo se te yon batay kont yon dye, kont yon divinite ke Ejipsyen yo te venere, te pran kòm sa yo rele lèt siprèm. Ebyen, Bondye vini, li kraze yo, li pilonnen yo, li fini avèk yo pou l montre pa gen lòt dye devan l. E lè Izrayèl sòti ann Ejip, Bondye pral di Izrayèl klè, m pa vle ou konsilte fo dye, m pa vle ou pale avèk yo. M pa vle w fè sa. Donk kounye a lè yon pwofèt ou di m ou se pwofèt Bondye ou kanpe epi w ap voye yon moun ki konsilte w si sa l di a la se yon reyalite epi se devan yon bawon ou voye l, lè nou konnen nou tout nan ki grandi oubyen ki genyen kilti ayisyèn nan nou konnen sa bawon reprezante nan vodou ayisyen an, enben lè yon moun di m konsa ke ou se yon pwofèt de Letènèl, mete sa ant parantèz si e ta vre, m pa wè kòman w t ap kapab refere yon moun ki vin kote w pou yon pwoblèm pou w refere l bay bawon. Sa vle di pou voye l al pran kontak avèk demon, pou voye l al adore, al ofri bay demon. Sa vle di, m panse la a pou mwen, pwofèt sa a, li pa yon pwofèt. E lòt bagay ki genyen, sa t ap pwouve ke, enben, Bondye, li pa ka delivre. Si yon moun vin sèvi Bondye, ou vin jwenn Bondye, E si w vin jwenn Bondye, ou te gen yon bagay dyab la te genyen sou ou, lapriyè pa gen kapasite pou l libere w, Bondye pa gen kapasite pou l libere w, fòk se dyab la pou w tounen al fè mea culpa, al mande ekskiz pou w beni, pou dyab la fè w favè. Enben bon, e sa m pa wè l sanble avèk Bondye Labib la ditou, paske Bondye Labib la li menm, se pa konsa l fonksyone. Lè nou vin jwenn li, li di, Se pou nou divòse totalman a tout dyab, tout baka, epi li menm li pran sou do l lavi nou. E li pa bezwen dyab ki pou fè nou favè. Otomatikman nou vin jwenn li, enben tout baka se chèche yon kwen mete tèt yo. Donk m pa ka konprann kòman yon pwofèt ap voye moun bay bawon. Kòman yon pwofèt ap refere moun ki vin kote w paske yo bezwen lapriyè, w ap refere yo bay bawon, w ap voye yo al jwenn dyab. Pou mwen pwofèt sa pa yon pwofèt de Letènèl. Bon, sa se pwofèt la. Alò, akote de pwofèt la, pastè sa tou avèk madan pastè a, m pa konn kiyès, li pa di kiyès yo ye. Men, m konnen tou gen anpil moun ki pote tit pastè, yo pa janm wè Bondye, yo pa konn Bondye, yo pa fè ankenn eksperyans ak Bondye. Donk, se nan kontèks sa w ka tande yon moun pote non pastè, epi l pral konsilte yon pwofèt, pwofèt la pral voye l bay bawon pou l al fè yon bagay bay bawon, li pral fè sa yo voye l fè a, epi apre sa l pral bay rekonpans, li pral voye lajan bay moun nan. Donk, sa deja montre nou klè, si se yon verite pwofèt sa ap bay, men pastè sa pa yon pastè. Li pa yon pastè, paske si li te yon pastè, li t ap konnen moun Bondye pa kapab nan okenn konivans avèk baka, avèk dyab, li t ap konnen sa. E kesyon pitit, pitit se pa, se Bondye ki bay pitit. Pitit se Bondye ki bay pitit. E si Bondye ta deside pou yon rezon kèlkonk, yon koup ou p ap gen pitit, ebyen se pou di ke le nom de Letènèl swa beni, ou pa gen okenn lòt bagay akote pou al fè, pou chèche genyen pitit. Paske se Bondye ki bay pitit, se li menm ki kreye moun. Donk sa son, pou mwen sa se, sa son bagay ankò ki ta dwe fè nou reflechi pou wè nan ki degre jodi a la legliz Bondye a li pouri. Pou yon moun ta pastè, pou yon nèg ta pastè, epi pou pa kapab, bon, ou ka, tout moun bezwen lapriyè, pa gen pwoblèm, yon sèvitè de Dye, Bondye ka sèvi a yon sèvitè l pou ede yon lòt priye, pou ede yon lòt travèse yon moman difisil, yon konba espirityèl, etsetera. Sa klè, pa gen pwoblèm ak sa. Men, fòk zye w klè tou pou w konnen, gon seri de bagay, antanke moun k ap sèvi Bondye, ou pa ka ladan l. Ou pa ka bon pastè, epi kounye a la, pou lefèt ke w pa ka fè pitit, pou ou menm a madanm ou, pou nou antann nou, pou yon moun voye nou al fè ofrann bay bawon, ou konn bawon se yon demon, se yon zidòl ke yo sèvi nan vodou a, epi ou menm pou al fè sa. Donk pou mwen, pastè sa a, li pa yon pastè, e se pami tout foul, tout sa k vini yo, anpil ladan ki vini, anpil nan moun ki vini, ki vin chèche yon bagay nan levanjil, men k pa konvèti, yo pa menm konvèti. Gon bann nèg ki, se sa k fè gen nou chaje mayitizè, nou chaje nèg ki pastè epi ki oungan, menm jan avèk pwofèt sa, m panse misye se yon oungan li ye. Paske si w ap sèvi dyab, se sa yo rele sèvi, kisa w fè? Ou rann dyab la yon sèvis, ou voye yon moun bay, ou voye moun al bay ofrand a bawon. Sa vle di w ap sèvi bawon. Donk pou mwen, pwofèt sa se yon sèvitè de Satan ke l ye. Li pa sèvi, li p ap sèvi Bondye. E bon, malerezman gen anpil moun ki di nou pa dwe pran tip de videyo sa yo pou n pale de yo, paske lè konsa nou ba yon vizibilite. Se pa lè w pa pale de li a, sa pa vle di li pa gen yon vizibilite, paske si w tcheke w ap wè gen nenpòt plis, w ap wè gen plis ke 15, 20, 25 mil moun k ap gade yon videyo. Lè w gentan rive nan yon videyo ki gen kantite moun sa yo k ap gade l, l ap fè yon enpak sou yo. L ap fè yon enpak sou yo kanmenm. Donk fè silans lan pa pral fè anyen. Okontrè, li bon pou nou pote limyè sou bagay sa yo pou moun ki gen zòrèy pou yo tande, pou yo tande. Paske Bondye pa tolere e lach. Nou pa ka lach. Lè yon moun monte l komèt yon betiz, fòk gen moun ki pou omwen pote yon limyè. Donk, pa gen ankenn kote nan Labib ki montre ke Bondye nan kolaborasyon ak dyab. Pwofèt sa al fè yon fot, yon fot vrèman serye. Alò, e yonn nan bagay ki enpòtan ankò akote de pwofèt la, pastè sa ak madan pastè a, men se foul moun sa. Foul moun sa ki devan pwofèt sa, k ap sèvi l la la a, ki nan, alò, mwen di ki fidèl li yo, sa s on siy ankò ki montre nou nan ki nivo de degradasyon ke moun ye nan epòk nou an. E apot Pòl te gen rezon lè l di ke nan dènye tan, lèzòm, lè l ap pale a Timote pou l di l ke moun yo ap gen yon demanjezon de lapawòl, yo p ap renmen bon pawòl non, men y ap gen yon foli pou yo tande fab, pou yo tande bagay ki san sans. M pa ka konprann kòman yon gwoup de moun, e se yon pakèt moun ki nan asanble a, kòman yon gwoup de moun ka chita devan yon moun k ap di yon bagay konsa. Menm kote pwofèt sa a ta fin deklare sa l di a, tout moun legliz la te sipoze leve al fè wout yo wi. E legliz la te sipoze fèmen pou kont li. E pa pou di w se leta, se anyen ki ta pral fè. Legliz la te sipoze fèmen pou kont li. Moun te sipoze kite legliz sa al lòt kote. Men ou wè moun chita ap bat bravo, moun chita, ou ka konprann nan ki nivo de noirceur que le monde li ye jodi a, ke moun yo. E Ayiti se yon kote levanjil ap preche. Se yon kote tout radyo ouvri, se pa tankou yon seri de peyi, pa egzanp Ozetazini, ou gen dwa pa janm wè yon moun k ap preche levanjil nan lari, se pa sou rezo sosyal yo monte, ou gen dwa pa janm wè yon moun k ap preche levanjil nan lari a, ou gen dwa pa janm gen chans kwaze a yon moun. Paske yo vrèman fè l difisil, non sèlman Etazini, an Ewop, li vin difisil pou moun ap preche levanjil nan lari. Ebyen, Ayiti, tout moun, ou ka jwenn yon moun a mikwo l nan men l la, mikwo, alò, avèk megafòn li nan men l la nan tout lari, l ap preche. Se si ke levanjil la, anpil moun tande l, anpil moun tande l. Men, la ankò, poze tèt ou kesyon, kòman se fait-il ke gwoup de moun sa a, ki fidèl pwofèt sa a, pou yo chita devan l toujou, apre l fin di, m konnen gen anpil lòt pawòl mesye sa ap di ki trè trè lwen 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 levanjil, atèl pwen m te oblije fè yon lòt entèvansyon malgre m pa renmen fè sa, men m te oblije fè yon entèvansyon paske m te santi mesaj li yo ap bay pwoblèm, m te fè yon entèvansyon lè l t ap pale sou kòman lapriyè ap deranje moun, e lapriyè ki fè moun pa, ki fè legliz pa ka, ki fè peyi pa grandi, e pa gen Bondye, yon bann bagay. M te oblije fè yon entèvansyon sou sa. Alò, li te di moun ou pa kreye à l'image de Dieu. M te fè yon entèvansyon. Petèt ou ka gade videyo sa a sou YouTube si w pa t wè li. Men, m pa ta janm ka konprann nan nivo sa a, nan degre sa a, pawòl sa a li di la a pou l kontinye gen fidèl. Paske si yon moun se moun Bondye l ye, epi pou l pa kwè ke Bondye ka delivre, pou l ap refere moun k ap sèvi, moun li di k ap fè wout levanjil avè l yo, pou l ap refere yo bay dyab, Ebyen bon sa son bagay ki dènye nivo. M pa ka konprann kòman moun sa yo fè kontinye rete devan l. Donk sa tou li montre vrèman nan ki nivo pèp Bondye a ap soufri, nan ki nivo moun Bondye a. Paske moun yo, se si ke se moun Bondye, y ap dèyè, e Bondye ap chèche ki fè yo la. Se Bondye ap chèche ki fè yo anba, nan plas sa, devan mesye sa chita. Paske y ap chèche Bondye. Men apati de pawòl sa, yo ta dwe wè pa gen Bondye la, e yo ta dwe retire kò yo. Men malerezman, se pa sa ki fèt. E kontinye gen moun k ap tande l. Ilèvrè, chanèl sa li menm, ki, m ka di, ki espesyalize l nan al pran videyo mesye sa, mete l fè, ap fè moun ap ri. Bon, yo menm se plezi y ap bay, se views yo y ap fè. E yo konnen gen yon piblik ki vrèman renmen sa, donk y ap fè views yo. Men an menm tan tou, mesye sa gen yon vizibilite l vin genyen, paske l genyen, gen dè milye de moun k ap gade betiz sa yo ke l ap di. E m konnen si petèt videyo sa ta gen chans tonbe nan zòrèy li, se joure l ap joure, paske m wè gen lòt pastè ki pale, li moute bagay, li moute sou videyo pa l, l al joure, l al di betiz. On sèvitè de Dye k ap di betiz, sa pwouve m ou pa sèvitè de Dye. Moun Bondye pa di betiz. Paske Bondye klè, se pawòl ki ka asezone ki pou sot nan bouch nou, se pa betiz, se pa moute ap joure lòt. Se pou pwouve pwen w, si w gen yon bagay yo di de ou, ou konnen se pa, li pa reyèl, ebyen vin a yon pwen pou montre verite w pa w la. Pa egzanp, si nou vini nou di ke ou pa yon sèvitè de Dye, se sèvitè di dyab ou ye paske w ap sèvi bawon, ou voye moun, ou refere moun bay bawon, moun pa ta dwe chita legliz ou, ou ta dwe al fè yon lòt bagay, ou pa ta dwe kanpe a mikwo devan moun, se pa joure pou ta joure, se vin moute si w kapab, epi pwouve ke sa w fè a li biblik, paske nou menm lè n nan levanjil se afè labib k ap regle. Si se pa labib ki gen otorite sou yon kote, sou yon kay ki gen plizyè moun ladan l ki di se Bondye y ap sèvi, si se pa labib ki gen otorite, ebyen kote sa a se pa Bondye syèl la y ap sèvi, se pa Bondye Izrayèl la y ap sèvi, se pa Bondye ki te oblije desann avèk 10 plè pou batay kont les dieux de l'Égypte, pou pwouve se li menm ki vrè Dye, e l di klè li pa vle nou gen lòt dye devan fas li. Kounye a pou se li menm n ap refere, pou se lòt dye n ap refere, pou n ap refere moun bay bawon, pandan Bondye klè li di, li se yon Dye jalou, li pa vle nou gen lòt dye devan fas li, ebyen moun ki nan legliz pwofèt sa te sipoze menm kote a leve, vire do yo, e legliz sa te sipoze fèmen de pa li menm. Pa t bezwen gen ankenn lòt entèvansyon, legliz la te dwe fèmen. Fidèl sa yo te dwe kite legliz la al yon lòt kote. Donk sa pwouve nou la de nivo degradasyon ki genyen nan moun k ap tande. Bon, m te oblije fè entèvansyon sa a paske byen ke jan m di w sa a, m prefere lè m swa al sou chanèl mwen, w ap wè m fè anpil ansèyman, w ap wè se ansèyman, se de sijè ke nou trete. Men, gen de deriv lè l ap fèt, fòk gen moun ki pou di yon bagay. Paske si w pa di anyen, pa di anyen w lan pa vle di l p ap fè dega. Lè nou pe bouch nou, nou pa di anyen, ebyen se dè milye de moun k ap gade videyo sa yo. Li fè enpak sou yo, e enpak negatif. Donk nou pa ka di n ap fè silans. M te oblije fè videyo sa yo malgre m pa twò renmen yo. E pèsonèlman m pa gen ankenn pwoblèm ak pwofèt la, m pa rekonèt li fizikman, m pa gen anyen avè l, men pou pèp Bondye a, Bondye deside pou l batay pou yon sèl grenn mouton. Si gon grenn mouton nan patiraj la ki pèdi, Bondye ap chèche l. Si gon grenn moun ki an danje, ebyen fòk nou kanpe. M pa bezwen di w lè l depase 10, li depase 20, li depase 1000, li depase 10 000, ap monte 15, 20 000. M pa bezwen di w, lè sa a, fòk nou mete tou nou menm pye nou deyò pou nou defann. Paske se yon konba, se yon batay dyalektik li ye, se lapawòl k ap pale, men fòk nou vin avèk lapawòl pou nou eklèsi pèp Bondye a. Donk, m swete ke videyo sa va ede w, pataje l avèk yon lòt moun, e paske li bon pou plis moun tande, pou nou kapab aranje nou, pou nou ede moun retire kò yo anba men mechan, anba men bakoulou, anba men moun k ap mennen yo nan lanfè, pandan yo panse se wout syèl ke y ap fè. Se zanmi w Pastè Paul, nou va wè ankò pou yon lòt videyo.